sèk. M t ap kriye pou manje chak jou nan kay la wi. Manmi m bezwen manje wi. A vle di wè se yon granmoun, ki granmoun kannay, ki relasyon serye ou genyen? Bon w ap mwen a madanm mwen pa gen relasyon Facebook. M pa wè gon fanm serye, m pral chita la pandan m mennen l nan vakans, m ap pran lang avè l, m ap lage l sou Facebook. M pa kòmsi, ou pa ka gon kòmsi, ou pa ka, tande byen, ou wè Florence lan, li ka bouzen, li ka gen tout defo, men Florence son bouzen sibtil. Florence son bouzen sibtil, w ap wè Florence, li k ap kraze sou Lalane, men son bouzen sibtil li ye. Avan Lalane kenbe l, Lalane chache travay pou l fè pou kenbe Florence. W ap wè l tou moutre Lalane, e Lalane k ap kraze. Se la wi, tande byen mwen menm, mwen menm tande byen. Tande byen mwen menm. Tande byen e kòm fonksyone. Tande byen. Kòmsi ou mèt pa bon wi. Pa bon pou mwen. Ou pa ka fin granmoun. Tande byen, ou pa ka fin granmoun. Ou pa laj timoun nan, kounye ou fyè, oh, di, ann pran lang. What the fuck? Ou pa laj misye. Ou son sanwont. E klè, e dosye sa pou demen, men ou son sanwont. Ou pa ka pa laj misye, ou chita pran lang a misye sou Facebook, sou Instagram kòmsi. Ti June pitit gason m. E mwen k fè cho isi. E tande byen. M pa gen avèk Blondedy. Men n ap jere prestans lan. Ou ka bouzen. Bouzen ret bouzen, tout moun konn Blondedy son bouzen. Ou ka bouzen. Yon bouzen ret yon bouzen serye. E pa chita moute pran lang avèk ti gason an sou Facebook, ap manje seriz, ap foure nan dyòl ou, ap fè grimas. Le monde konnen bouzon wi. Un bout nèg ap kraze w sou D-Perfect. Men kounya la, se jere relasyon kounya la. Ou pa ka gon ti jèn gason konsa, yon timoun nan 20 an, 28, 26 an. Ou ka manman l. E lè sa w gen foli ap fè grimas. Men pa gen pwoblèm, ou ka dejwe misye, ou ka fimen bòz avè l, ou ka fè tout bagay avè l, se bagay prive. Se kòmsi relasyon li pa Facebook, li pa Instagram. E mwen k ap pale mesye. Relasyon li pa Facebook, li pa Instagram, yon kòmsi yon granmoun kannay tankou Blondedy. Yon granmoun kannay tankou Blondedy, ou pa sipoze fè l konsa. Le monde konnen w pa bon. Le monde konnen pase w pa bon. Ou se ansyen fanm Gracia Delva, ou se ansyen fanm tout moun. Men kounye a la, lè w gon timoun konsa, pou w ap mal debite l nan fanm. E m garanti nou, D-Perfect p ap janm jwenn yon bon fanm. Ke l ta kite Blondedy l ap fè vi l nan bouzen. Mwen k ap pale mesye. Mwen m fè vi m nan bouzen, m konn sa k rele bouzen. Depi w debite nan bouzen, w ap mouri nan bouzen. Tande di mesye, m pa nan voye moute sou okenn moun, m pa nan fè bri sou okenn moun. La e mwen k ap pale mesye. Yo rele m Jimmy Danger, cho peyi a, e pa bliye gen sa w pran e sa w ye. Moun ou frekante e li w ye. Ou pran bouzen, w ap rete bouzen. W ap fè vi w nan bouzen. Depi w mal debite nan fanm, w ap fè vi w nan bouzen. Pa bon vye granmoun kannay tankou w, ou se yon vye granmoun kannay, ou ka fè l an kòmsi an prive, e pa chita la sou Facebook. Sa k Facebook la? Tande byen, sa k Facebook la? Ou pa ka pran timoun, li pa nan, li pa menm nan laj ou menm, ou pran l w ap fè sa. Si leta konnen, Si leta konnen sa Blondedy ap fè a D-Perfect la, yo arete Blondedy wi kòm granmoun kannay. Ou pa ka pran timoun, jere kòmsi ti Yves w ap bay cho. E, m ta renmen konnen, lè Blondedy fè sa, èske se ti Yves l ap bay cho? Dosye sa pou demen, pou dimanch zen. Men m ta renmen konnen, lè Blondedy kanpe jan l kanpe a la, èske se ti Yves l ap bay cho? Tande byen, paske tande byen, ou pa ka fin granmoun, ou fin, ou son vye granmoun kannay, kòmsi ou fè le tour du monde. Ou fè le tour du monde, le monde kraze w, kounye a ou pran ti malere sa, e pran lang, live, ap kòmsi ti abitan podyab, timoun se ti bèt. Tande byen sa m pral di a la wi. Timoun se ti bèt. Alò di si se te yon gason serye, yon nèg ki gen kòb nan men l, li pa ta pran tout boulchet sa yo, Blondedy monchè. Son timoun li ye podyab ou bal machin poul woule, lap fonksyone, lap dòmi, li pa konn bil, li nan yon vye djaz tankou ekip, ekip pap peye, ekip pap jwe. E nòmal. E nòmal ki fè D-Perfect dakò. Sa Blondedy ap fè yo. Men kòmsi m t on nèg tankou m gen kòb nan menm, m gen chanm 16 mwen la. Kounye a, trè byen. Kounye a, ou panse gen bagay m tap dakò. Gen bagay m pa tap janm dakò nan vi m monchè. Ey, timoun se ti bèt. Timoun se ti bèt. Lè w gade sa k ap fèt la la, Blondedy zewo. papye l ap defann? Blondedy vòlè nan Walmart. Ki papye Blondedy ka bay moun? Blondedy vòlè nan Walmart wi. Ki papye Blondedy ka bay D-Perfect? Blondedy vòlè nan Walmart wi. Ki papye Blondedy ka pote pou D-Perfect? Blondedy vòlè nan Walmart. Ki papye Blondedy pral ba D-Perfect? Alò di kounye a la, vye Florence lan, ou mèt rayi l. Florence miyò wi. Florence miyò Blondedy. Men e menm madivin sal yo. Men Florence miyò. W ap wè Florence yo k ap kraze Florence an kachèt. Ou ka wè Lalane. Ou ka wè Lalane la nan mawon la. Lalane tout kote ap jere. Y ap kraze, y ap kraze Florence wi. A vle di Florence Blondedy yo fini ansanm e dosye sa e dosye m gen m pale demen. Florence Blondedy yo fini ansanm. Ki mizik ou wè yo soti k mache? Kisa ou wè yo fè k mache? Anyen. A vle di kounya la ti enbesil ki rele D-Perfect la la, Blondedy pa gen anyen k ap mache. Blondedy pa gen anyen k ap mache. Kounya la li rale li rale ti abitan, li rale timoun nan, li wè se pran lang nan ki ka fè de twa bagay pou li, poste l sou IG, poste l sou Facebook. Blondedy sot yon mizik la, on katouch pa pati non. Florence sot yon mizik la, on katouch pa pati non. A vle di medam sa yo, yo wè yo fini. Men Florence li, Florence miyò. Florence pa poste kò l tèlman. Florence pa tèlman bat kò l, men Florence konnen l pa twò bon tou. Florence mawon. Florence mawon wi, ou pa janm tande Florence non. Kote yo jwe? Kote Blondedy jwe? E yo tap mennen, yo se mèt Facebook, yo di, kote medam sa yo? Tout mawon. Antouka, manman dosye sa, map flite tout an, vin jwenn mwen cheri. Map flite tout anba ni Florence, ni Blondedy, map flite anba nou isi a la. Bann moun sal, mache ranse sou Facebook, achte wobo, ranse nan figi moun. Men sa fini isi a la. Sa fini isi a la. Antouka, la fò n ale, mwen m pa prese men fò m ale. M ap fini, mwen regle l la. Edmi m ap fini fò m ale. La fò m ale, lè lè rive la fò n ale, la gen mizik fò n jwe. Trè enpòtan. Kote mizik sa yo la? Gen mizik la fò n jwe. E gen.